Li klere, li gen vè, li gen tout koulè ladan, men kòman w ap fè pèfòme? Kòm ou pa met bagay wo, sa gen dwa pa ka fè w anyen. So demen si Dye ve, demen aprè midi. Ou live wi manman. What? Live la kòmanse. Yeah. Ou pa live non, but live la kòmanse. Kòmanse. Alò Blondedy, so ou pa ka mete rad sa avè. M pral ale, but fò m konnen poukisa yo ripòte live la. Sa k ripòte live la menm? M pa ka konprann poukisa moun nan fè sa. Wi, m sot gade nan YouTube la, pa yo di konsa entèl mete yon moun sou Facebook avè foto bouboun ou ladan, avè foto bouboun ou ladan ap simaye sou Facebook. But guess what, te kwè w di se krèy nou ye. Se manman krèy nou ye, ok. M pa konn kote w jwenn bòbòt sa, m pa konn kote w sot avè l. But who give a shit? We don't give a... We don't give a... Oh, bonswa tout moun, kòman nou ye? M sot nan YouTube la la, m sot wè yon bagay ki di konsa. Manman, kite m salye moun yo. Men eskize m cheri. Men live la se pou mwen li ye, ban m salye moun yo, ranje kò w. Ou poko wè anyen, ou poko konn bèl bòbòt, ou pa konn bòbòt ki gen pwal, ou pa konn sa k Ay, manman. Bon, sa w ap vin di m la? Ou pa konnen bagay sa k te fè Kim Kardashian famous? Bon, Yves Abner mouri nan bagay Playboy la. Men fò m di bonswa. Se nan bagay sa madan Donald Trump te ye a, epi manman bouzen an tou jwenn Donald Trump nan lari a. Ou konnen l gon ti koulè sou li. Al met koulè sou ou cheri. Donald Trump p ap koze avè w paske w nwè kou wè kaliko. Ou tande sa m ap di w? Epi apre, afè de foto bòbòt la, bliye sa! Se 2021 li ye. Bòbòt tout moun nan lari, tout madan marye. Yo kreve tout madan marye 100 vide sou tout Facebook. Bouda yo santi kou wè chawony, tout madan marye. Tout fanm nèt an jeneral, tout. Bòbòt tout moun nan lari. Welcome the bòbòt of my daughter Blondedy Ferdinand. Queen des queens, reine des reines. Ra! Welcome this bòbòt. E yon sezi ou pat konn si se te yon bòbòt konsa l te ye. Bòbòt ou pran foto entèl, foto entèl. Genlè m te gon kendi nan Sa sirèt sa fèt anndan tete w la menm? Veronica k te ban mwen l cheri. Ou konn foto bòbòt Blondedy ka fè w rive kote w ta prale a manman kaka. Manman! Lè w pase foto bòbòt Blondedy a, kiyès moun ou konnen k ap pi famous? Blondedy Ferdinand, not you. You look like shit. You are born like a piece of shit. Everything you do is a shit. You gonna die a shit. You gonna die with nothing. Shit. You are a shit. And you gonna be a shit for the rest of your life. Crying after Blondedy Ferdinand. Now ou met bòbòt li nan Facebook. Kote w te jwenn bòbòt li? Welcome the bòbòt of my daughter. I'm so proud to watch that bòbòt. Where is he? Please, Mass Konpa. Voye bòbòt la ban mwen pou m gade. M santi m ap dekonpoze a yon bòbòt. M al Ayiti, yo trese cheve m, m pa sèvi avèk alonj ki sere, tout cheve m koupe. Ou wè sa k pase, se bòbòt Blondedy a m ap tann la pase m p ap mouri si m pa wè bòbòt sa nou gen nan men nou. Mass Konpa, please, welcome to my life, honey. Let me tell you, send the bòbòt to moi. Je suis Carole, la mère de Blondedy Ferdinand, and now send me her bòbòt. Bonswa mezanmi, m pa gen anpil tan m pral ale. E m pa konn sa k pase yo koupe live lan. Men apa w monte live? Yo koupe live lan, m pa ka monte sou paj mwen ankò. Ok, kote soulye w menm pitit? M pa konn sa m ap met nan pye m, chache pou mwen paske fò m ale. Yo koupe live lan. Men poukisa w ap di yo koupe live la? Yo koupe live lan, yo ripòte l, lè fini m pat ka monte sou paj mwen ankò, so m oblije e sou paj manman m nan m mete dèyè paj la pou m kapab monte. Sa w bezwen di sa fè? So, e fò m ale, so m kouri al fou yon bagay sou mwen avan m monte vin fè ti live la, kòm mwen te pwomèt nou. So, moun k ap achte mini set pou revann yo, machann yo k ap achte an gwo yo. Mini set la pa genyen lwil ladann ankò. Tout kliyan Blonde Light yo gentan konn sa, y achte l konsa. W ap jwenn yon krèm kò, yon krèm vizaj, yon savon sitwon nan mini set la. Pou machann an gwo k ap achte nan men Blondedy Ferdinand yo, ou p ap resevwa mini set ou an avèk lwil ankò. Bon manman, sa w genyen? Yo pa ka wè sa w ap fè a. Se bòbòt la m ap fè. Yo di konsa bòbòt Blondie sou Facebook. M chache sou tout Facebook. M poko wè l pase m te wè yon bòbòt yon lè yo te di e bòbòt Blondie, lè m al gade, mwen wè se yon fanm blanch yo pran tèt fanm nan avè bòbòt yon lòt yo mete, yo di se pa Blondedy a. But anyway, menm si se te bòbòt Blondedy, who care? And who give a damn, who give a shit? Bon, mwen tout tan m pa wè bòbòt sa, mwen m p ap ka rete. Yes, exactly. E, wi. Ou bliye sa w t ap di, chéri. Se konsa ke n ap jwenn mini set la, mini set la pa genyen lwil ladan ankò. Lè w achte 7. And then she goes. Lè w achte 7 netè a, li pa gen lwil ladan tou. Ok? 7 netè a, w ap jwenn 2 krèm kò, 2 krèm vizaj, 2 savon. Konsa, w ap jwenn 2 set konsa, ok? Li pa gen lwil ladan. Tout lwil yo ale, nou pa gen lwil ankò, ok? Sou sit lan. Pou machann ki achte an gwo, ki resevwa bwat yo san lwil, Fò di e konsa yo voye. Se konsa l vini kounye a. Dam nan pa voye mini set la avèk lòt set la avèk lwil ankò. Ok, li twò chè. Si w bezwen lwil lan, ou ka achte lwil lan separaman. Nan moman la nou gen yon spesyal sou sit lan, 30% off. Kòm mwen tande ke gon videyo k ap sikile, m ap souse. Yeah, vire, vire. Ou konprann? Bon, mwen, m bezwen wè l. Bon, wè, bon, wè. Mwen m ta renmen wè videyo souse a tou paske m konnen se yon bagay, ou konprann. M genlè m bon ladann anpil. Yes! Ou konprann? Yo sezi! Yo pa t konn si m te bon ladann konsa. Se krèy Miami, ou pa t konn si te gen krèy West Palm Beach, w ap fout kaka, salòp. So, silvouplè, lage ti videyo a mwen pou m ka pran feeling mwen, paske mwen menm se moun, ou konprann, mwen renmen gade tèt mwen, paske m admire tèt mwen anpil. Ou ka wè m nan kamera la, ou wè m ap manyen. Ou toujou wè lè m live, m ap manyen tout kò m. So, m son moun. Yo lage videyo a m tande pou ka pa famous ankò. Bon, e videyo sa k te fè Kim Kardashian Li famous depi l te ti bebe. Ou panse famous sa se yon bagay ou ka lave a bleach, kaka. Tout sa k gate lakay ou lave l a bleach. Ou vin pou lave Blondie Ferdinand a bleach ou, w ap pral monte lesyèl pa do. Ou poko janm konn sa. Wi mezanmi, so lage ti videyo a pou mwen. Pa bliye, nou gen yon spesyal 30% off, ok? Kòd lan se kisa? Souse. Paske m tande n ap souse timoun, m pa ka pa lage yon bagay pou nou souse. So fòk nou souse. Epi tousuit, ou konprann? Mete yon pwodui pou mwen k rele souse, silvouplè. So nou sòti avèk souse. Ok, kòd lan se souse. Lè w mete l sou sit lan, ou jwenn 30% off. Menm, mèsi avèk tout moun ki gentan fè kòmand, pil order ki ale. Jodi a nou voye plis ke 20 bwat ale an gwo. Mèsi a tout moun. N ap travay darachpye la pou tout kòmand yo ale. Mèsi. Nèt an jeneral. So lè m chita, m tande yon moun di l gen videyo m k ap souse. So m pa gen le chwa. Se bay yon spesyal 30% off pou tout nedèz yo al souse. Mwen m janm bezwen, se yon granmoun m bezwen, se yon granmoun mwen m bezwen kanpe pou m gade bagay sa. Men mari w sal wi. I don't give a damn, moun yo konnen m gen 20 milyon rad nan klòzèt mwen. Egzakteman, men mayo m sal and everything. Depi sa pitit kawòl w nan fè kaka ap grennen sou ou. I don't know. Epi e pa sèl kaka non, tout lòt bagay ou pa konnen yo. Pa y ap parèt pou yo frape w. Paske se ou k ap anmède moun. Oh, really? Hey! Oh, bouda Blondie sou Facebook. Oh, who give a damn? Who care? Bouda w pa sou tout atè nan tout fatra, se pa Blondie w ap veye. Ou panse bouda Blondie nan Facebook k ap fè l pa famous? Se talè l pral famous because tout moun ap plonje sou bouda a pou yo gade. Make sure w bay le vrai bouda. Sèlman, make sure pou bay vrè manman Blondie. Make sure pou gen vrè tchè nannan Blondie nan Facebook, right? The real one. Comme je disais, we playing good cop, bad cop, baby. Ok, pou machann krèm k ap sèvi ak krèm depi 10 an yo, men nou toujou ap dekale, toujou ap chanje koulè a. M gon krèm ki rele Blonde Perfect, Blonde Light Perfect Glow. Ou pa la machann krèm yo? The Perfect Glow. Se pa fake glow a, perfect la. Glow ki perfect la. Glow ki reyèl la. Glow ki natirèl la. Blonde Light Perfect Glow is coming. Ok? Blonde Light Perfect Glow is coming. And then nou gon lòt glow k ap vini. Nou poko ap di sa k devan l. Men nou gon lòt glow k ap vini. Ok? Nou poko ap di sa. Ou gen kriye pou kriye isi. Maten kriye, a inè kriye, a 3 zè. Kounye a w p ap dòmi menm, w ap divòse a mari w, w ap kite mari w nèt lè w tande ki non k dèyè l k ap vini. Se manje m t ap fè depi maten m sot nan Costco m ranmase mezi sak nan Costco a lè fini m vin lakay mwen avè yo. Kounye a m chita m ap tann souse. Ou pa tande? Souse, souse, n ap souse. Bon, souse. Bon, mwen men pa mas konpa m ap souse wi mwen la. Souse, men pa mas konpa, souse. Kote mas konpa, kanpe la. Ban m wè. Souse, souse. M ap souse, souse. Ou tande sa m di w? Nan 19, bon, m fèt an 1957, m pa sonje nan 19 konbyen l te. Manman m se te fanm Paul Eugène Magloire l te. Se avèk yon krèy bouzen w an afè la. Ou resi rive kote w ta prale. Wi, jan m t ap di a. Manman pran peny pou mwen. Sa se cheve straight, cheve dwat. Nan chanm nan, w ap gade w ap wè. I need this, it's so beautiful. Manman krèy la, ok. Sa se cheve dwat manman krèy la, ok. Sa se cheve dwat manman krèy la, koleksyon cheve ki pral sòti an. Mwen mete yo nan tèt mwen pou nou kapab wè, ok. Sa se cheve dwat manman krèy la, ok. Ou pa bezwen glue pou mete l, ou wè, li pa glue nan tèt mwen, ou wè. Li pa gen glue. Si w ka wè anba cheve yo, m pa konn si nou wè l. Ou wè? Sa se cheve pa m, ou wè? Men cheve pa m ak tout kap lan. Ou pa bezwen glue pou mete l, penyen l pou mwen manman, penyen l pa dèyè. Foure peny nan ladan l pou yo ka wè. Ou wè cheve a parèt nan kamera a, verifye pou wè. Wouch, madam. Yes. Yes, yes. Ok. Oh my God, li sanble Foure peny nan manman, foure peny nan. Li sanble cheve endyen yo. Yes, son cheve kalite ekstraòdinè. Mwen menm sa k long nan menm jan sa m vle. Yes. Manman krèy la. Ok. So, jan ke nou kapab wè an, sa se cheve, sa se cheve dwat manman krèy la, ok? Se cheve dwat lan sa. M gen sèlman 200 stars, mezanmi. Kote drama, kote drama, kote drama, kote nedèz yo. Kote nedèz yo, kote nedèz yo. Ou pa bezwen glue pou mete l. Sa k fè m pa retire l nan tèt mwen pou m montre nou, se jis paske m pral sòti devan tèt mwen gentan fè yon ti danfans. M a retire l pou nou nan weekend nan, nan lòt semèn, nan semèn nan pou m montre nou. M ap mete l, m retire l pou nou kapab wè, ok? Ou pa bezwen glue pou mete glue ladan l, ok? Ou ka jis foure l nan tèt ou paske li gen band lan ladan li ki pou kenbe li. Epi kap la fèt pou sa menm. Gen perik ki gen band lan, men si kap lan pa fèt pou sa, ou pa kapab fè l avèk li, ok? So, Ou pa met ti bag nan dwèt ou, cheri? Non. Oh, simple. Manman krèy cheve an ap sòti. Di moun yo sa, si w monte sou sit lan, sou blondediferdinandshop.com, w ap wè nou gentan kreye pati manman krèy la. Tou senpleman, nou poko mete cheve ladan l, men w ap jwenn cheve sa. Cheve sa gentan disponib sou li paske m resevwa cheve dwat yo jodi an. Silvouplè, òdè souse pou mwen nan lipstick. Chache yon bèl koulè pou mennen souse pou mwen. Epi, m pa ba w tan. Se nan 2 semèn pou souse rantre. Ok? Nan 2 semèn pou souse antre. Epi m chita m ap tann souse avè perik mwen konsa. Ou wè mwen menm, se konsa pou m al gad souse. yon bò se perik fake menm jan avè nou. Yon bò se perik, bòbòt Blondy k fè w sote konsa. Are you sure se bòbòt Blondy k fè w sote? Oubyen bòbòt pa w ki nan pantalon w ki kase kè w, kò w kase? Oubyen bòbòt Blondy w ap pale? Ou genlè malad machè. Bon dat w ap vann bòbòt, kounye a e bòbòt Blondy k fè w sote. Comment ça se fait? What the hell you foot talking about, bitch? Men perik la ap tonbe wi. Thank you chérie, I don't need any perruque. Ok. M ap just foure l nan tèt mwen konsa. So. I don't need any perruque. So, jan m sot. Non, sa se derespektan. Jan m sot di nou an, ok? Cheve manman krèy yo ap vini. Ok, cheve manman krèy yo ap vini. Rete branche youn di lòt. Pase sou sit lan. Kod lan nou genyen kounye an la, spesyal ke nou gen, fò m ale mezanmi. Spesyal ke nou, order yo, spesyal ke nou genyen an kounye an la, se 30% off, ok? Lè w achte, ou antre kod SOUSE, SOUSE, san lèt majiskil. Nou pa bezwen mete ankenn lèt majiskil, ok? Men sak Blonde Light la, ok? Men nou pa dekale, nou pa gen krèm k ap rache po w, ou tankou yon vye kayiman. Non, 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 non. Wè, men w bèl, ti kò bèl, tout ti kò bèl. Kayiman ou vle di bèt ki viv nan dlo a? Wi, wi. Gen ladan yo k viv nan dlo santi. Wi, yo menm. Se kayiman sa. So, avèk Blonde Light. M gon moun pou m di mèsi anvan w fini. Eskize m. Mas konpa m pa konnen w men mèsi bokou. Paske m te fè yon pitit epi pitit la se limyè lakay ou li ye. Cheri I love you so much. Thank you for the souse. Can you see it? Can you send it to me honey? ye. Pitit lè m di w sa m tèlman renmen Mass Konpa. Bon mwen m pa konnen gen lè m pral pase yon sware a Mass Konpa because yo di m Mass Konpa gen foto bòbòt pitit mwen sou Facebook. Se pa de kontan m kontan non Mass. Lè m di w sa m santi m heureuse. Mwen santi m gade Mass Konpa m santi m tranble m santi m dyanm. Menm mwen tou m ap tann bòbòt souse a pou m. Oh mezanmi oh y ap mete m deyò nan legliz la. Ebyen, se sa n te rezève pou ou aswè a, nou te bezwen pale w de souse, de. Oh Blonde, di sa non lipstik souse. Nou te bezwen pale w de souse, de tout bagay ki ta ka fè w panse ke nou se sousez, se j'ai sousé, tu as sousé, il a sousé, nous avons sousé, vous avez sousé, ils ont sousé. E konsa l ye, se souse n ap souse sou nèt la, ou konprann? Se yon kesyon de souse li ye, anyen pa deranje, ou konprann? Nou renmen souse, se yon bagay nou renmen, e se yon bagay nou fè byen. Alelouya, w ap mande lè m te gen 30 an. Men kounye a pitit m kanpe rèd la m ap tann souse. Ou konprann? Se yon bagay nou fè byen, ou konprann? Gade pitit, se, gade epi, epi, epi tousuit yon bagay pral soti souse. Lè w fini Mass Konpa, lè m fin soti souse sa, rele m pou m ba w 5 pousan oubyen 10 pousan ladan l. Epi come up avèk yon lòt bagay ki di krèk, something like that. Blondedy li t ap rive sou Facebook la somewhere. Epi mwen menm m ap parèt a rad, a bagay mwen pou m ranmase kote krèk la te ye a, m ap vlope l nan sa pou m al lakay mwen avè l. Ou konprann konpa? After souse, I need something else. Konpa. Ou konprann konpa? Cheri, cheri konpa. Wi, cheri konpa, mon amour. Ou konprann konpa? Je t'aime de tout mon cœur. Konpa chéri, je t'aime. Chòf la kanpe! Je t'aime de tout mon cœur. Cher konpa. E non l sa konpa, l pa gen vrè non. Yo pa ta janm rele yon moun Mass Konpa. Èske se pa se l ap di kaka k fè yo rele l konsa? Because mon mesye yo konn ap montre m, mesye sa pa ka, pa ka, ki bagay injured in car accident, n ap pale pou al souse. Yo di konsa tèl bagay te sou, te lage sou Facebook la, se te bouda Blondedy. Epi sa k genyen bouda Blondedy sou Facebook? Ou sezi pou sa? Se bouda sa w wè a, e poko bouda, se talè w pral wè bouda Blondedy, ou poko wè. Lè Blondedy pran bouda sa, ki kouman doktè a rele ankò pitit, ou konnen m bliye. Lè doktè, lè Blondedy pran bouda doktè Patrick la pou l griyen li an. Men si se bouzen santi sou Facebook la ki pa gen pwèl nan bouda yo, tout pral sou doktè Patrick. Mezanmi, oh, gade de koze. Chofè! Kanpe m p ap fout kanpe, se sou I-95 mwen, lakay mwen m pral kanpe. Gade, si w panse ti konplo yo ka fè nou menm sote, bon ou menm k ap mache w ap vann kaka sou tèt ou nwit ke jou, ou pa sote, epi w panse ti konplo, ti kaka, ti bòbòt, ti nannan, ti souse. Dat moun ap souse depi m te jèn fi, moun ap souse. M tèlman souse, gade sa m fè nan bouda, nan bouda, ou konnen, nan bouda Paul Lacombe. M te tèlman souse bagay blanch sa, gade sa m met deyò. Gade pitit, gade. Ou poko achte pantalèt Victoria's Secret poko fè twalèt pou ou. Poko fè pantalèt pou ou. Al chache kote yo fè pantalèt yo pou achte youn met nan dè kay ou. Ou poko pare pou deal avè nou nou menm. Ou poko. Ou poko, ou poko, ou poko ap janm pare. Bon, se bouda Kim Kardashian ki mete l kote l ye a. Ou pa wè kot madanm ki rele Molenia Miliona, madan Trump, lè l di glumoonring, ou mande kisa Molenia di la? Yo di good morning. Oh, se good morning li te ye. Ladies and gentlemen, my husband is, my husband is, my husband is. Oh, se kay Yves Abner wi l te ye, nan Playboy Mansion nan wi. Kòman yo rele bagay sa? Avè de ti lapen yo nan tèt li wi. Oh, mezanmi pou ta yon fanm konsa, pou bòbòt li ta lage yon kote epi pou w ap fè, bon, ou peye, gade kijan w salòp. Ou peye! Vagabon! Pou ale chè bòbòt yon fanm total kapital, kounye a la se ou k fatra, se ou menm ki sansal la, se ou k vagabon an, fanm nan fin fè afè l li lage l, gad kijan sa dekontwole w manman kaka. Enben ou potko konn se konsa nou te ye, nou nan, ou nan bouda nou, nou fout nan bouda pa w tou. Ou wè bagay la, m di yo, kote Blondie, ban Blondie genlè. Se pou Blondie monte live, pou m mande ki souse, n ap tann souse a tou wi. Nou menm n ap tann chofè kanpe. Sa l di la? Chofè kanpe kaka kenbe l. Kaka. Ki kote l ap kaka? La. Machin nan, yes. Woy, l ap kaka. Anmwey, men l ap kaka. Woy, l ap kaka. Men l ap kaka. Men l ap kaka. Men l ap kaka. Men l ap kaka. Li pral kaka. Santi l ap kaka. Kaka kenbe l. Santi l ap kaka. Men l ap pise. Li santi l pral pise. Lè l fini se lòt la k pral parèt. Ou konn kisa l ye? Wouch. Pach. Ah. Men mwen nan mouda mass konpa. Ah. Ah. Ops. Aps. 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 Eps. Eps. Eh. Nan mouda ti konpa, wi. Ebyen. Mete soulye pou w ale nan. Comme vous avez entendu, mezanmi, fò m ale. Yo te koupe premye live lan. Yo desann li. M pa kwè se yo koupe l kòman. Bon, m pa ka monte sou paj la ankò, manman. E bloke yo gentan bloke l, wi. For what? Paske yo pa ka monte live konsa. Yo pa ka monte san filter. W ap peye. Yo pa ka monte san anyen pou yo parèt klè konsa. Oh, yo pa ka monte san. M pa gen filter non, nothing at all. Alò, you see? Hello, hi, hello. Yo pa ka monte jan m monte an, so y ap bloke l. Ou konprann? So la pa gen fake la. Non. Ok? La se Blonde Light, ok? Yes. Se Blonde Light, e pa bliye nou gen Blonde Light pou moun nwa, moun ki pa sèvi, moun ki pa vle blanchi po yo. Nou pa pran apèl aswè a kliyan yo, dezole mwen apèl yo, men pase sou sit lan. Si w bezwen 30% off lan, se sou sit lan pou w al achte. Itilize kòd SOUSE. Ou wè semèn sa la, se souse. Se toutan souse pou nou fè milyon sou tèt yo. An sousad n ap mache, ok? An sousad. Nou sou tout Facebook lan la, n ap souse. N ap souse. Epi Nènèz yo lage souse pou nou everywhere. Okontrè, lè yon fanm fè bouzen, se lè a ta sipoze vin yon pi gwo selebrite tankou Kim Kardashian. Lage l, lage l, lage l pou l tonbe ka Avnè, Avnè mouri, yo di m frè a toujou. Yo di m frè a, Avnè mouri, yo di m. Manman, al ban mwen sandal. Al chache yon sandal pou mwen met nan pye m pou m ale. Ki sandal ou bezwen, cheri? Ban mwen nenpòt sandal nwa. Ou pa wont, manman w gen 64 an, w ap mande l sandal. Ale fè vit manman, ban mwen bagay m foure nan pye m. So pa bliye aswè a se nan Hollywood Live. An verite Dye nan mouda w. Manman al pran sandal la pote ban mwen non. Ou wè sa m te di w la Sendy. So silvouplè mezanmi. Ou wè sa m di w bèl wi Sendy. Ou gad kòman pit lan bèl. Sendy ban mwen ti parfum. Parfum. Is that mom's house? Manmi pote parfum pou mwen. Ki jan de parfum? Pote Dior dad lan pou mwen, pote Dior lan. Man ou konnen ou pa renmen parfum ki santi bon. Ban m parfum pa m nan, Dior lan. So, ankò yon fwa, kòd lan se Souse, SOUSE, al pran Blonde Light pa w, pa okipe moun k ap lage vye bagay filter. Kòman moun fè lage yon foto l transparan? Moun nan transparan nan foto l, transparan nan live, lè fini yo di w yo y ap vann dechoukay. Non, men vrè dechoukay la cheri, men ni. Men vrè dechoukay la, men mèt vrè dechoukay la, men ni, dechoukay. E pou moun ki pa ka pwononse dechoukay la, li pa pwononse dechoukay, non. Li pwononse dechoukay, li jis ekri avèk lèt, avèk nimewo 2 a, ok? Men li pa pwononse dechoukay, ok? Ou konprann sa m di w lan? So, fèmen bouch ou. Pou moun ki gen pwoblèm pou pwononse dechoukay yo. Fèmen bouch, fèmen bouch nou. Dechoukay. Se pa dechoukay, se dechoukay. Li ekri diferan, paske non dechoukay la te gentan anrejistre. M pa t kapab pran non dechoukay lan. Ok? M pa t kapab anrejistre l. Piske m pa ka anrejistre l, mwen kite non dechoukay la, m anrejistre nimewo 2 an, choukay. So, pou moun ki gen ti pwoblèm atikilasyon yo, se pa dechoukay, se dechoukay. Ou konprann, n ap kontinye, jan yo konn di a, kontinye, ok? So, n ap kontinye, ok? N ap kontinye avèk dechoukay la, ok? Tout bagay sou sit la, 30% off, epi tout set yo, buy one, get one free. Lè w achte yon set, lè w achte yon set, ou jwenn yon lòt set gratis. Pa bliye, Manman Krey Hair Collection, nou gentan vann plizyè cheve. Manman Krey Hair Collection sipoze sòti la nan yon ti tan ankò. N ap renmen koleksyon. Koleksyon an se pa cheve sèlman, l ap gen lòt bagay ladan l, ok? Manman Krey lan. Se yon trè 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 bèl koleksyon, koulè lan bèl anpil, koulè koleksyon m ap vin ansanm avèk li Manman Krey lan. L ap gen cheve ladan l epi l ap gen lòt bagay ladan l ankò tou, ok? Ok pumpkin! So youn di lòt mezanmi, Pase sou blondediferdinandshop.com fò m ale. DJ Sandy Mix kanpe la ap tann mwen. DJ Sandy Mix, fè moun yo wè w non jan w fre sa la. Oh! Chofè! My brother! Sandy Mix tèlman fre, li pa ka pa parèt, fò l rese zye medam yo, ou konprann? Chofè kanpe! Nan kaka! E pa nou k ap kaka non, y ap kaka! Yes. Hello, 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 hi. Sa se Ferdinand yo, Blondie Ferdinand, Sandy Ferdinand. Yes, yes, yes. Èske ou konprann? E nou koulè yo. Menm bagay, e toujou menm vibe la. Menm bagay. So guys, n ap rankontre nan Hollywood Live, Naomi Clairvoyant, Fabi, Michaela, m pa konn si w ap la aswè a, baby, whatever staff Blondedy Nedrez k ap la yo, I'll see you guys down there. Kontinye pase sou sit la, espesyal lan p ap dire, paske gen moun k achte an gwo, l ap fini, pye kout pran devan, 30% off, kòd lan sou C. Pa mete lèt majiskil SOUSE. Nou sou son. Goodbye guys. Mwah. Wow, men nèg mwen an. Tande Douni Doun Joseph. Od Sandy Savoy pral ploge aswè. N ap salye Drama Girls. Prista back. Bye babies.